Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Cass retounen nan kay lan avèk, m pa ka pale fò, m bliye. Jodi a Cass retounen nan kay lan avèk yon diferan videyo pou nou timoun. Kisa videyo jodi a pral ye? Se pral yon ti prank. Avan menm ke m rantre nan videyo a timoun, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne a chanèl la. Mèsi a nouvo abòne m yo, welcome timoun, nou lakay nou. Ouvè kò nou, fè sa nou vle. So timoun, nou prale byen rapid, paske ti prank sa, se yon ti prank cho, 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 cho. Kisa prank lan pral ye? Best friend mwen ki an li vin la pou nou ka fè videyo. Pi nou gentan fin fè yon premye videyo. Li gentan fin fè videyo pou l mete sou chanèl li an. So ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl li an, ale fè sa kounya, ou pap regrèt, ki se Enjoy ak Fafa. N ap jwenn yon pakèt bann bèl ti prank, videyo, challenge, bla bla bla, etc. So, m kouri vin nan twalèt lan, nou ka wè, se nan twalèt lan m ye. M kouri vin nan twalèt lan, m vin fè intro a, san ke li pa konnen li deyò a. Kisa prank lan pral ye timoun? M pral di l konsa ke n ap fè yon ti challenge. Nou, m ap prank li devan kamera, san ke li pa konnen si se prank m ap prank li. M pral di l konsa ke n ap fè yon challenge, epi m ap vini ansanm avèk, kòmsi m ap manje, m ap pote yon bagay pou m manje devan kamera. Paske depi l ap manje yon bagay, se konsa nou ye. Depi lè y ap manje yon bagay, m gen dwa nèke parèt san ke m pa mande l manje ladan l. Se de menm pou mwen tou, si m ap manje yon bagay, li jis parèt, li pa mande m, li pran ladan l. Anben, kounya la m pral pare pou li, m pral devan kamera ansanm avèk yon manje m ap manje, epi m ap fè kòmsi m deplase, oubyen m pa konnen, te mèt m chita, m konnen l ap vin pran ladan l san l pa mande m. Epi timoun, m ap lage bonm nan nan lestomak li, m ap kòmanse, m ap montre l ke m fache, m ap di l konsa ke ou pa sipoze foure men w nan manje m san ke w pa mande m. Kowona deyò, m pa konn kote w sòti ansanm avèk men w, ansanm avèk bouch ou, bla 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 bla. So timoun, m ap tèlman pale, m ap bay bas pou l te ka santi l bad devan kamera. Nou, li renmen wont, m konnen l ap pran. M pa ka tann. M konnen l ap pran timoun. So, rete branche ansanm avèk mwen pou nou ka wè kijan ti prank sa pral sòti. Priye pou mwen paske fò m pran l. Manzè pran m twòp nan prank, so fò m pran l. So timoun rete branche, n ap wè talè. Bye! Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Cass retounen nan kanal la avèk yon diferan videyo pou nou. Jan nou ka wè m la, mwen ansanm avèk Bestie ki vin fè ti videyo sa ansanm avèk mwen. Avan menm ke m antre nan videyo an timoun, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne a chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, pa neglije fè sa cheri. Di, kisa videyo jodi a pral ye? Se yon challenge, m pa kòman m te ka rele challenge sa. Lè pral bay ki te pi sòt lekòl. Ki te pi enbesil lekòl. Ki te fè nou dikte. Ya. Nou, kòmsi len ap bay lòt on mo pou yo ekri, pou yo wè sa k ap ekri l pi byen. Si moun nan pa ekri l byen, ki sanksyon n ap bay moun nan? Gen de twa lalwa nan frijidè a. Mwen renmen pale de lalwa. W ap manje yon moso, nou chak ap manje yon moso lalwa. Ok. So, w ap manje plis. So, ya timoun, se jan m di nou an. Challenge jodi an se dikte nou pral bay. M ap bay Bestie dikte, l ap ban m dikte pou nou wè sa k ap ekri mo yo pi byen. M deja genyen manzè. Nou pa konte sou mwen, konte sou mwen, timoun. Konte sou mwen. M deja genyen manzè. Ok timoun, nou prale kòmanse. So w ap ban m avan oubyen m ap ba w avan? W ap ban m avan oubyen m ap ba w avan? Talè, m pral pran bagay m bwè timoun. Yon segonn. Sa w ap bwè la? Kote w bay mwen? Tande. Pi w kite videyo a wè lè bay bwè. Videyo a twò long wi. Amahe? Ou te mande? M te mande w. Gad jan yon timoun ye! M te mande w. Èske w te mande? Fò m te mande w. Of course fò w mande. M te di w men Fafane, m mete l la sou tab la pou m manje. Si w te bezwen manje, w t ap di m chofe manje pou ou. Ou pa t ap ban mwen? M t ap ba ou, m t ap chofe pa w ba ou, e pa nan pa m. Oh oh. Gade jan l ap foure kiyè a nan bouch li. M pa konn tout sa, m manje pou nou de. Kòman pou nou de a? Kot pa m nan de. Alèz ou twò alèz avè m? Kot pa m nan. Ki pa? Ou te di m ou te ko ap manje? Ou serye? Kòman m pa serye a? Epi l ap pran mete nan bouch li ankò. Gon bagay ki rele kowona deyò a, ou pa konn sa? Zwawo? M te konn kote w sòti? A mwa bouch ou. L ap ri. Si w pa vle pran kowona, pa manje. M ka fè kòlè m tou ba ou l. Paske ou pa ka di m konsa m met yon manje la pou m al manje, ou pa menm, ou mande m m ap ba ou, m ap retire mete nan yon veso apa pou ou. Moun pa manje nan menm kiyè, nan menm asyèt a moun. Atche! Ou pa manje nan menm kiyè avè m ankò? Kèk jou. Bon, ou pa janm di sa? Anben, m gen dwa pa di w sa, èske w janm wè m fè sa? Ou pa wè kèk jou m pa fè sa? Ou gate sanm, m pap manje manje ankò non. Pase m pa ladan non. Pase m pa ladan non. Wi, ou pat sipoze pran, ou ta sipoze mande m epi m tap retire pou ou. E pa paske ou alèz avè m nan ou pou nèg ap foure men w nan manje m konsa. Ou te konnen ou pa jwenn kòb pou sa ou te vin mete l la. Ou pat konnen depi ou mete l la pou manje, m mete l la pou m manje. Ou fache? Of course m fache. Paske w pa mande, m pap manje l ankò, ou mèt manje l. Ou mèt manje l wi. Bon mèt jete l. Pou m jete l. Bon m kòmanse manje l epi w ap di m mèt jete l. M pa renmen moun sou moun. Oh! Ou rele m sou moun? Sa se sou moun li rele. Mande y ap ba ou. Atcha! W ap fè yon mwen? Pa rele prank lan. Ou pa konn ban m atitid? M ba w atitid? Nèg di w pa t sipoze pran ladan. E sa e atitid li ye la? M grangou. M grangou. A men al pran pa m. Ou pa te di m mèt jete l. Men si w pa vle l, kòm m gentan pran ladan l, ou fache. Depi m pa vle manje a, ou konnen m grangou, ou jis vin met manje a la, ou te gentan konnen m pa t manje ladan l. Ou fè m kanpe videyo a kounya la. Pa vle met pati sa, kòm ou di kanpe, ou pa vle mete pati sa. M ap koupe l, m ap koupe l. M ap koupe tout pati sa yo. Atò e lè n ap fè videyo a ou te ou oblije pral nan koupe videyo. Sou moun ou k mete w la. Atche! Sou moun ou k mete w la. M mete yon asyèt la. M nèke avèk yon ti bagay pou m bwè. Vini. M pa ta ka jere zen sa sèm. Ou gen lafwa pou zen sa? Ou genlè fache. Hein? Ou genlè fache. Si m genlè fache? Ou pa abitye avè m, ou pa konn lè m fache a lè m pa fache? Pou yon bouyon m vin lakay ou fache avè m. M pa fache avè w pou bouyon, m fache avè w poutèt ou sou moun, ou pa mande, mande m. E pa paske w se best friend mwen an pou w ap foure men w nan afè m san w pa mande. Manmi la ou ap rele m konsa. Li rele m. Ou pa di Kasonn. Kasonn gen atitid kounya. E pa sa, m met yon manje la manman li nèke vini li pran ladan sanl pa menm mande. M pat di l e pou li. Eske m te di l e pou li? Manmi lè lap manje m pa konn mande l, lè map manje l pa konn mande m, li met manje a la. Kot, granmoun nan twò eklere kounya li konnen m li konnen m ka bay prank. M pa kwè e ta devan kamera la pou ta banm yon prank jan w konnen je m kale. E pa ti tèt prank. Di m si e yon prank. E pa yon prank. Ou fache. Parye avè m. Konbyen fwa pou m di w wi m pa kontan sa w fè a? Tòde dwèt ou avè m ou fache. M pa gen pou m tòde dwèt m avè w. Sa w vle m fè a? Fè bouyon an. Manje l, manje l. W ap di m manje l, tankou m se yon saf. Manje l. M pa yon saf. Manje l. Tankou m se yon visye. Sa e bagay ki visye l ye. Sa pa rele bagay, sa rele bagay nou alèz. Nou pa alèz, ou konn gen manje la, m annik manje ladan l. Mwen gen manje, ou jis manje ladan l. Èske w wè m fè sa kèk jou? Ou pa wè m ba w yon ti distans nan manje? Ah lè w fè sa, lè m ba w manje ou di w pap manje oubyen ou poko se sa e distans. M retire pa m m met apa m pa kite w manje ladan. Ou pa wè e konsa m fè l kounya? Sa m gen? Paske m ap evite l, kowona deyò. Kowona deyò? Bon mwen, depi kilè kowona deyò? An mas? Twòp kesyon. Pou jis kounya m ta ba w kowona. Ou mèt manje l wi, ou mèt manje l. M al pran lòt nan frijidè a m chofe. Kòman pou li m pote l la? Kasonn fache manmi, m konn lè Kasonn fache wi. Fache, non ti. M konnen ak bon. Kòm ou pa vle bwè rès lan, ou ka ban m ti tak nan dlo sa, kòm ou vin aji, m pa vle bwè l avè w. Silvouplè. Mwen dlo a la, mwen dlo a bwè. M te ba, m te di konsa ou pa vin al pran pou l ba ou la, pou vin al pran. E pa ji a pou l ba ou? Non, li pa t mande, li pa t mande m bouyon. M chofe bouyon pou l bwè. Epi ou konn ba li, ou konn ba l manje, ou ba l. Li ta sipoze mande manman pou m chofe pa l pou li. Mami, depi lè nan vin la, kounya la mwen di l konsa mwen grangou. Paske tèt mwen t ap fè m mal lè sa la, lè li di konsa nan manje, m a manje lakay li. Lè m vin la, li konn annik vin la manje, manje ladan. M pa konn ki enterese l ka fouke jodi a. Ou wè m gen enteresan? Anben ap pase la. M te wè l konn chofe manje pou l. Bon, se enteresan. Sa paske m te manje nan manje la, m p ap fè sa ankò. Ok ma chérie? Okipe l pou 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 ba ou. Kote w pral la? Li pa vle m ankò, non pou fè sa. Kote w pral la? Okenn kote. Vin nou vin fè videyo a. Non, mèsi sè m, mèsi. M pa pou fè videyo avè w pou m pa ba w kowona. Kote l pral la? M pa di w atè a pa bezwen ba w. M konnen Kasann fache wi manmi, m konnen Kasann fache. Fache. Manti, m pa kwè l fache. Kasann pa janm fè m sa nan manje. Nou konn jis ap manje, lè l fèk ap pale avè m, m panse e jwe l ap jwe, e pa jwe Kasann ap jwe, m konn lè Kasann fache. Manti m te. Si m t ap ba w kowona, si, atò si m te gen kowona, e kounya m t ap ba w kowona. Zeden. Men nou vin fè videyo a. Ka bon m pa pote m ti tèt valiz la. Ki valiz la? M pa pral nan chanm nan pou m pa ba w kowona. An men li nan chanm nan avè mwen. Sa vle di ok, tout lè kowona deyò ou pat care pou manje avè m, ou pat care nothing. E fake ou ta fake. E fake ou ta fake kanmenm. E pa mande w pou m mande w lòt ou pa mande. Ou wè entènèt la tonbe atè? Pa gen pwoblèm nan sè. Entènèt la tonbe? Non. Gen entènèt wi. Kòman fè pa gen entènèt? W ale? Manmi, m ale wi. Ou pa fin fè videyo a? Kasann soti gade kasann gen deyò. Papi kòman w la? Sa mal non. Zeni! Al fin fè videyo a. Kasann gen règ li manmi. Règ lè l pa m ale, m ale papi. M ale Zezi. An ki fè la videyo a pa fin fè? M pa pran sa non. Wi. Yè ti menm m pa pran la. M te kasann fache. M pa pran sa non. E pa malo pa vin fin fè videyo a. M pral montre nou timoun li fache. Baby, on prank. Prank. Gade pil ti tèt mayo Mackenzie e Reina sou. Ou twòp pou mwen, ou tounen boule m twòp. Kounya ou konnen ou prank mwen devan yon kamera. Konsa pou ap pale sou chanèl mwen an, un peu de respect. Kisa k pwouve m on prank ou ta fè? On prank li ye baby. Kisa k pwouve m ou pat gen sa pou te di m? Oh oh, ben m prank ou prank ou. Ou te gen sa pou te di m, e pa prank. Ki team w ap di? Ki team w ap di? Team kiyès w ap di? Team kiyès w ap di? Oh men antre l anndan. Team kiyès w ap di? Team Kas. Hein? Team Kas? Pale fò pou moun yo tande. Team Kas men m Epi fè m wè nou nan kòmantè a Team Kas. Team Kas but m pa gen kè pou m fin fè videyo a. Ann ale, ann antre, n al fin fè videyo a. Mood mwen chanje non. Non cheri, ann ale, ann al fè videyo a. Nou pral fin fè ti tèt videyo a timoun. Bestie forche. M ta di w gwo vant wi nan videyo. Wi timoun jan nap gade a la. Ala. Sa fè la, mayo Mackenzie Rena. Mezanmi, wi, m ap toufe. Betsy leve, li ranmase tout afè l. L ale. Li koupe m frèt nan. L ale. Kounye a la, lè w ap desann. Non, men sa se visye sa rele. Ou pa ka wè m depoze yon manje la. Sa ale alèz. Sa pa rele Ou vini, ou foure men w nan manje a san w pa mande m. Sa pa rele visye, timoun. Sa rele alèz. Timoun, si nou wè m byen pase nan ti prank lan, fè m wè nan kòmantè yo, Team Cass. Nou konn wè sa l konn ap fè. Timoun, ale sou chanèl Enjoy ak Fafa nan, retann. Ou fòkè ou menm. Ou timoun, m ap fè videyo a la pou l pa twò long. Se te ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. Challenge la pa fini. N ap fè challenge la nan lòt videyo, timoun. Ouh. M ale. Se te ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a, timoun. M espere ke nou enjoy ti prank lan. Nou like, nou kite yon ti kòmantè. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ki pral gade ti tèt, ti move, ti tèt prank sa, ou poko abòne, sa w ap tann cheri pou fè sa, fè sa kounya la menm. Pou wè jan m prank Bestie. Ouh, m ale timoun, bye. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo.